Fwa sa a m resi fè tout bon. Pou menm gaz pou m pa ka met nan machin mwen pou m soti, bon. M dwe prepare yon plan pou m pran Ronald bak ankò. Malgre m te di m ap bay vag, men lajan m fini. Kòman m pral fè pou m di si m pa gen lajan? E se te Ronald ki te tout mwen ankò. Bon, oke. Pito m rive kay Jenny tande, alò m a jwenn yon bagay mwen manje. Humm lavi sa pa di sa sa te ye non malgre se pa bon m ki mete m la men se pat konsa pou Ronald te dwe fè bagay yo li kite m twò mal non. Sa se pa Maria kap mache a pye la e kwèl gen machin kisa li dwe gen la m pral bal woulib poum ka pale ansanm avèl. Mesye Willy kòman w ye? Ebyen, nou la wi Maria, n ap kenbe, kòman sa ye pou ou menm? M sezi wi m wè w ap mache a pye anba solèy cho sa e w gen machin. Sa k pase w menm? Ou gen yon ijans oubyen machin nan pa nan men w baz? M prete yon zanmi m machin nan pou li ale regle yon bagay, li poko retounen kote li ban mwen. E m bezwen soti, m di ban m kòmanse mache a pye, m a pran yon taksi nan mwatye wout paske m prese. Ok se byen sa, di m non, kòman fanmi yo ye, sa nou regle menm? Yo trè byen wi gras a Dye, e fanmi pa w kòman yo ye? M kontan sa, tout moun trè byen bò kote pa m, tout moun ok, pa gen pwoblèm. Wi mesye Willy, ebyen m rive la wi ou mèt depoze m la, n a wè yon lòt fwa. Pa gen pwoblèm non Maria, n a wè yon lòt fwa ok, pase bòn fen de journée. Ou vin wè m jodi a sista m, m fè tout semèn nan wi m pa tande w, sa k pase menm? Ma sè m, m tèlman santi m boulvèse dènye tan sa yo, m rive nan yon moman m pa konn sa m dwe fè ankò, tèlman m boulvèse. Pa di m se ak Ronald w ap panse konsa non sista m, m pa ta kwè sa non. Oblije Jenny, bon se li ki te tout mwen, nan moman la m pa konn sa m dwe fè. Sispann ak bagay panse sa tande, valè lòt nèg ki genyen, ou kapab jwenn yon lòt, genyen, w ap bay tèt ou pwoblèm toujou pou Ronald oh oh. Jenny, ou panse m ap janm jwenn yon nèg tankou Ronald ankò, m p ap janm jwenn yo non, gen mafya k gen kounya wi. Kisa w gen ou pap jwenn nan? Sèlman pwopozisyon valè bon k genyen. Ronald, kòm m wè w renmen sè m nan, m ta renmen konnen èske w ap ret avè l oubyen si se yon foli ke w genyen. Paske m pa ta renmen l al tonbe nan pyèj, ok. Nadège, se granmoun ki non m tande, m pa timoun piti. Si m pa t renmen l, mwen pa t ap janm pote tèt mwen ba nou la. Mwen t ap jis fè sa an kachèt apre m vire do m m ale. Se paske mwen vle regle yon bagay serye ki fè m chwazi pran lari la, oke? Kontwole w apre sa lè w ap pale avè m. Humm! Wi Maria, m eseye konprann ou, se yon bèl ide wi men se kijan ou pral fè sa kounya? Kisa w pral fè menm? Pa fatige w, Soso la, mwen pral pale ak misye pou m wè kòman li ka jere sa. L ap jere sa, depi m met sa devan l. Gen lajan, se trap de. Bon, kounya la, e si Leïla pa dakò pran Soso? Ah, pa met ide negatif nan tèt ou. Soso se yon mayèt li ye nan domèn nan. Bouch nèg la dous, men sèlman m bezwen pou Ronald bare l ansanm avè l. Sa sèlman m bezwen, depi m jwenn sa tout bagay ap fini. M ta swete pou ide a mache sèlman, men s on bèl ide wi. Si l pa ta mache, m gon lòt plan ki plis danjere toujou. M ap tou fin a manzè lè sa. Tout bagay fini nèt. Humm non Maria, sa pa ladann, fini nèt la pa ladann. Ebyen, ok Jenny map panse sou yon lòt plan. Bagay yo bèl nan menw papa, kounya nèg pa wè nèg, kijan Leïla ye menm? Kòman relasyon nou? Manzè anfòm wi baz, apresa nèg la 1000 fè bri. Avan m kwaze ak Maria wi baz lap mandem pou ou, lap dim pa janm pran nouvèl ou. Ah nan ki Maria m te ye? Moun sa m bliye l m pa vle tande pale de moun konsa ankò menm menm menm. Ou gen rezon wi baz, manzè fè w twòp mal vre menn ou gen rezon menn. Ya man, kounya se pou Leïla map panse, m pa nan Maria ankò la menm menm menm. Sè. Ronald pa pase la jodi a, m wè m pa gen kontwòl li non. Li te pase wi, ou pa t la. Li di pita l ap retounen kote w ankò. Ahh, ok sista m, dakò.